Salut tout moun. Si w ap pale de stil de mizik sa ki rele konpa a, duo sa pa ka pa la. Brèf, se yon duo ki fè de mizik vrèman relaksan, kote ke si w se yon fanatik konpa, ou pa ka pa tande omwen yon fwa youn nan mizik moun sa yo, ou ankò ou pa ka pa konnen yo. Brèf, nan videyo sa nou pral pale de siksè yo ak kèk ti detay ankò. Avan m fè sa m ap envite w abòne ak chanèl la si w pa t ko fè sa, epi kite yon like sou videyo a, paske se sèl fason ou ka ede m rive pi lwen nan sa m ap fè a. San m pap ajoute anyen ankò, ann nou al nan videyo a. Bedjine ak Kadilak ta pral lage nouvo pwojè yo ou ankò premye pwojè yo ansanm nan ane 2019, pli presizèman 17 jiyè 2019. Mizik sa te titre Fo Pwomès, nan moman m ap pale a la li gen yon nonb de 10 milyon views, 58 mil like ak 3300 kòmantè. Nan seksyon kòmantè a l ap difisil pou jwenn yon fanatik ki di ke yo pa renmen mizik lan. Pa egzanp gen yon fanatik ki di Je t'aime Bedjine te amò ou ankò gen yon lòt ki di Lanmou depi usa antanke yon nwa ameriken ki leve pa 2 paran ayisyen, mizik kreyòl yo rèd anpil. Brèf, mizik Fo Pwomès lan te fè pèp ayisyen dekouvri talan Bedjine ak tout Kadilak. Ni pa remake tout bonè mwen fin depase. Aprè premye mizik yo ansanm, yo te lage plizyè hit ke menm arive fè doublaj views ke mizik Fo Pwomès lan te arive fè a. Pa egzanp, Pou ki n te marye ki te lage le 4 desanm 2019, ki arive fè 22 milyon views sou YouTube ak 180 mil likes. Èske w grenad baby? Cheri m pa vle w ban m manti. Ou ankò Pwomèt Mwen ki te lage le 4 desanm 2021, ki gen yon total de 24 milyon views e 205 mil likes sou YouTube. Oh non bebe, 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 bebe. Nou rive nan fen videyo a, pa bliye di m sa w panse de atis sa yo nan yon kòmantè, pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun epi abòne ak chanèl la si w pa t ko fè sa. San m pap ajoute anyen ankò, tchaw tchaw, randevou pou yon lòt videyo. Richie X.